Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nou pral gade, nou pral tande videyo sa. Jodi a mwen vin adrese m dirèkteman avèk kretyen yo. Nou kapab wè, nou remake tou, gen yon ti minim ki al legliz, 10% moun ki al legliz. Nou kapab jwenn yon kay ki gen 10 moun, nan lakou ki gen 20 moun, ou gen dwa jwenn 3 moun, 2 moun ki al legliz. Se yon feblès. Kisa? Labib di mansonj pa bon. E vrèman nou kapab wè, pafwa, mansonj koz yon moun detwi lavi yon lòt. Men, kretyen yo, yo toujou ap bay manti. Sou kiyès yo bay manti ankò? Sou Anperè Jezi Kris yo bay manti. Chak jou ki yo di k ap vini, oudimwens ki prè pou vini. M ap di kretyen yo, Lèzetazini e Larisi, lè yo voy satelit yo nan lalin, yo fè on mwa a 2 mwa pou rive nan lalin. Men e Jezi li menm? Si l te prè konsa, èske l t ap fè 2 mwa, 3 mwa pou l pa t vini? Li pa t ap janm fè tan sa pou l pa t vini. E m te gen yon frè ki te sot legliz ki vin preche m pawòl la. Se yon bon bagay pou vrèman pou l soti legliz pou l vin pataje pawòl la ansanm avèk mwen. E li kòmanse, li di m konsa, Mon frère, Jésus-Christ est à la porte. M di ok, pa gen pwoblèm. Epi nan preche, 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 li di m konsa, wi, o, Jezi prè pou l vini. Epi m fèmen pòt mwen sou pastè a, sou frè a, eskize m, sou frè a, epi m soti, m di, mon frè, eskize m wi, m pa la. Poukisa m fè sa? Se pa paske m pa gen respè pou li non. Se paske li menm li nan pwòp, li nan konfizyon avèk pwòp tèt li. Si w te di m Jezikri te devan pòt la, epi apre sa w di m konsa wi, o, li pa lwen pou l vini. Sa w di m la? Èske w vin nan konfizyon avèk pwòp tèt ou? Men kisa bagay la ye? Jezi pa la ansanm avèk nou? Wi, li la ansanm avèk nou. Se pa vini l ap vini ankò, Jezi gentan la a. Jezi gentan la a. Ou konprann? Se pa vini l ap vini ankò. Pafwa m ap poze tèt mwen yon kesyon. Èske Jezi pa la ansanm avèk yo pou paske yo di konsa wi Jezi ap vini? Mwen menm ki pa janm al legliz, oudimwens ki pase legliz pafwa, pafwa m santi Jezi bò kote m, pafwa m santi ke l ap pale ansanm avèk mwen e l ap di m kèk bagay pou m pa fè. Men si kretyen yo, yo menm, pafwa vrèman, yo te met sa nan tèt yo. Yo te met sa nan panse yo ke Jezi avèk yo. Koutè ke lè yo pral legliz, yo di w konsa, Jezi, ou devan m dèyè. Oudimwens, Jezi, ou dèyè, m devan. Lè sa, ou t ap gen krentif pou Jezi. Ou t ap gen krentif pou Bondye. Pafwa, lè w pral fè yon vye zak malonèt, sa t ap enpeche w ke ou fè l, paske w t ap di, A, Jezi bò kote m nan wi, l ap gade m. Men, si w te di tou, lè w ap konseye de jèn pou al legliz, ou te kapab di yo, Mon frè, oudimwens ke sè, Jezi devan pòt lakay ou a wi. Alò, l ap tann ou netwaye lakay ou pou l antre. Ou t ap ranje kabann ou, met bèl dra sou li, ranje tab lakay ou. Retire chèz lakay ou, mete rido nan fenèt lakay ou, mete rido devan pòt lakay ou. Konsa, pou Jezi antre pou l al chita lakay ou. E lè l fin manje, pou l al dòmi lakay ou. E lefèt ke ou wè yon moun dòmi lakay ou, sa demontre w ke moun sa ka fè kèlke jou lakay ou. Kisa m vle di pa la? Se pa vrèman fè bèlte yo non. Se netwaye kè w. Se sa. Retire move panse nan tèt ou pou vwazen w, frè w, sè w yo. Alò se sa ki vle di netwaye lakay ou. Lè m di w netwaye lakay ou, e pa senpleman vrèman m di w al ranje kabann lakay ou. Non! Se netwaye kè w, netwaye panse w. Alò kretyen, nou gen 4 bagay ke nou pa dwe di ankò, kote ke reyalite a, reyalite yo la. Jezi pap vini, li la avèk nou, li pa nan vini ankò. Kote ke lontan, lontan Jezi la ansanm avèk nou. Si Bondye pat la, si Jezikri pat la ansanm avèk nou, nou tap mouri agoch adwat. Alò, sèl sa map di nou, abòne, pataje videyo sa pou pa rate lòt pwochèn videyo ke nap poste sou chanèl lan. Paske se 4 bagay nou gen nap di ki fè anpil moun pa janm anvi al legliz, anpil moun pa janm anvi koute nou lè nap pale, ni lè nap preche. Mèt ke w wè kretyen an nan legliz la lap di w amèn lè w di yon vye pawòl, se pa pou di w lè l soti deyò a l pral kenbe pawòl la. Se jis yon pawòl ke m di, ke m pa panse nou menm nou kapab konsidere sa kòm yon bon pawòl. Kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a. Di m vrèman kilè Jezikri ap vini. Èske l pa rakonte nou nan dòmi? Nou toujou ap fè rèv, nou toujou ap fè sonj. Jezi pale avè nou. Bondye pale avè nou. Bondye pa janm di nou kilè Jezikri ap vini, nan ki dat, nan ki jou. Se te yon reyèl plezi m te ansanm avèk nou.